Avan m reponn kèlke kesyon ke m gen kèk zanmi ki gen dout de yo ki ta renmen poze mwen menm pèsonèlman oubyen ki poze m deja, m ap salye tout Grenadye an Jezi yo, moun ki konnen yo se bon sòlda Jezi yo, ki pa pè pale sa k ap pase nan mond lan, ki pa pè pale de omoseksyalite, ki pa pè pale de enpinite, ki pa pè pale de jan anndan legliz ye kounye a. Paske gen yon travay ki pou fèt nan legliz dabò, gen yon baleyaj ki pou fèt anndan legliz, kòm mwen toujou di l, dabò, avan ke nou sot deyò a, paske nou wè nou nan levanjil lontan an, moun yo rete deyò anpil, moun yo rete deyò anpil, yo bliye anndan legliz, yo bliye anndan legliz kote ke gen lakay pa bon, epi y ap eseye bale deyò a. E nou wè ke nou echwe. E m ap mande m si se pa sa ki fè legliz jodi a, lè w parèt nan legliz, ou jwenn li vid. Paske yo bliye anndan kay la, anndan kay la sal, y ap eseye pwòpte deyò a. E m twouve ke revolisyon an, se yon revolisyon senp li ye. E kote ke n ap kòmanse, nou pral clean anndan an, n ap clean anndan kay la, epi pou nou sot deyò. Pou nou sot deyò, gen kèk bagay, gen twòp bagay menm k ap pase anndan legliz ke nou menm ki di nou se kretyen, k ap louwe Bondye, k ap rele Jezi tout lajounen, e nou panse fòk nou pwòpte anndan kay la avan, paske lè yon moun wè deyò kay la bèl, ou ta anvi antre anndan kay sa. Men lè w antre anndan kay la, w wè eta anndan kay la, e l ap ba w tounen soti deyò a touswit. E anpil moun ap enkyete yo pou mwen menm, k ap di ke mwen touche twòp bagay, e m bay twòp verite anndan legliz, e lè m pale. Mèsi anpil paske ou pou sansibilite ou, men travay la se pa pou mwen li ye, se pa pou mwen li ye, se yon batay. Dayè, ou wè mizik mwen yo, se revolisyon, se pale m ap pale. Donk, se pa yon travay ke m ap fè ki pou mwen. Kòmandan an deja pase lòd la deja, so mwen m se egzekite sèlman m ap egzekite l. M nè ke fè egzekite lòd ke kòmandan m pase m. Depi lè m t ap fèt, kreyatè mwen an te deja konnen ke m se yon revolisyonè. E moun ki konnen m byen, ki grandi avèk mwen, lekòl oubyen òganizasyon sou katye lakay mwen, yo konnen ke mwen menm, Billy Mix, m se yon revolisyonè. M pa janm kite bagay pase konsa konsa. M twouve ke Bondye pran m nan mòd de revolisyon m te konn ap mennen deyò an, e kounye a pou l vin fè m fè l anndan legliz. Paske lè w antre nan yon legliz, ou wè kote jan moun yo ap gade lòt. Lè w antre anndan legliz, ou wè jan lakòlè t ap fèt. Lè w antre anndan legliz, ou wè jan prèch yo ap fèt kounye a san enspirasyon. E m twouve lè yon moun al legliz, e gen moun ki jije bon ke yo pito al nan bal ke yo vin legliz. Poukisa? Paske moun nan di w ke lè l al nan bal, li peye 40 dola pou l antre bal la. Men, lè l anndan legliz la, li pa konn konbyen kòb l ap peye pou jounen an oubyen pou sèvis la. Kisa ki fè sa? Se mòd de dirijan ke nou gen anndan legliz yo ki fè jan de bagay sa ap fèt. E n ap mande ankò poukisa legliz vid kounye a.